Ou konn sa k pase? M ap tann antèman an fini. Lè antèman an fin fini, epi pou m pale a manager Rutshelle la. Epi m ap tou unfollow Rutshelle, m ap tou bloke l nan tout paj mwen. Paske nan tout peyi du monde, fan gen dwa fè nenpòt sa yo vle avèk atis li. Nan tout peyi du monde, yon fan gen dwa vle sipòte, vle fè nenpòt bagay avèk atis li. Ki vle di, m ap tann tout bagay fini lendi. Epi m pral pale a manager. M pa kwè manager Rutshelle la gen kòb pase m. M ka manager Rutshelle tou, nenpòt moun nan. Yon fan gen dwa sipòte nenpòt artist. Fè kenpòt jès avè l. M ap monte pita a 5 è. M ap monte pita 5 è pou m pale avè l, pou m fè l konnen si m vle manager kenpòt gwo djaz m kapab. Paske l pa gen kòb pase m. Mwen gen tout dwa m e devwa m si m gon atis ke m renmen pou m sipòte l, pou m fè tout sa k genyen pou li. Manager a manke! Li pa konn manage. Li pa konn sa k rele manage. Paske yo pa, manager a pa eklere. Yon fan gen dwa fè nenpòt sa li vle avèk atis li. Nenpòt lè. Yes. Ou konn sa k pase? Ayisyen, ti sistèm epi ti bagay. Viv le roi Joseph Denis Junior. Li razè, li gen pwoblèm, li bezwen kòb, men gon fan ki renmen l k ap onore l. Gon fan ki renmen l ki vle fè nenpòt bagay pou li. Aprè m fin kase met nan men m pale a manager a jan m dwe pale avè l, epi m ap unfollow Rutshelle m p ap swiv l ankò. Paske lè m gon atis ke m renmen, lè m gon atis ke m vle, depi se atis ou ye m renmen w, m gen dwa, m gen tout dwa m pou m fè sa m vle. Paske m gen dwa chire kò m mete non w ladan l. Lè m te aprann frè Rutshelle la mouri, epi lè m te aprann frè Rutshelle la mouri, Rutshelle se yonn nan moun ke m renmen tande, ke m admire. M deklare l yon icon. Yon moun ke gen anpil moun ki dèyè w, ki renmen w, k apresye w. Gen moun tou ki rayi w. Rutshelle pa lajan. Se lajan sèlman yo pa rayi. Tout moun renmen lajan. Kèlkeswa atis la, w ap jwenn pou w ap jwenn kont. Men si m chwazi pou m onore w, pou m fè yon seri de bèl jès, se pa mwen k ap fè l. Ki jan ke ou vle onore Rutshelle? Se yon moun ke m renmen anpil, ke m apresye anpil tou pou talan li. Ki jan m di m ap onore l, menm pè Jojo te kanpe tou, te fè yon bèl live tou. Li esplike, li di, yon atis ki fè sòti l, ki fè seri de gran bagay. Epi li di konsa ke li vle tout moun pase nan zèl Rutshelle, onore l nan moman sa, paske l fèk mete yon CD deyò. Epi, men kounya men l tande yon nouvèl frè mouri. Epi mwen menm tou m te kanpe, mwen sou menm inisyativ la tou. Paske mwen menm lè m ap onore moun, jounalis la, m pa vle kòb vin jwenn mwen pou se sa m vle m ba moun nan. M renmen kòb la jwenn moun nan dirèk. Paske gen twòp magouy nan sa. Ou fè fundraising, ou fè sesi, ou fè sela, epi moun nan pa jwenn yon goud vre. Si w ranse moun nan pa menm jwenn yon, tout kòb la ret nan men moun nan. Mwen menm, se atis mwen, se yon bagay m ap fè avèk transparans. Epi m kanpe m di m vle tout zuzu m yo pase nan zèl la, e Rutshelle, pou yo onore l. Anpil moun kontan fè sa. Anpil moun trè kontan fè sa. Epi yo voye kòb ba li. Maten manedjè a di konsa, monte l lage dekrè l nan paj la, li te rele m. Li di Natacha, ou konnen moun Ayiti, ou konnen kòman pèp ayisyen ye, bagay sa yo, e se sa k fè m te di w kanpe sou bagay la. Bon, se yon bagay m te gentan kanpe sou li depi 2 jou. Men pè Jojo li menm li fache, li te take over. Epi, li fin di m sa, m konnen sa, fin di, a manedjè, m di pa okipe moun yo k ap pale. Ayisyen pale anpil. M di nan tout gran peyi di monn, m ba l yon mesye milyonè, m petèt ou ka konn sa, se fèt li lòtrejou, yon ti granmoun milyonè, Epi fanatik li met ansanm, y achte yon bèt li pou li pou 1 milyon konbyen dola. E mesye a se yon miltimilyonè li ye. Si gon bagay antre mwen menm avèk ou ke nou kapab pale, se ke mwen menm m ka ba w tout verite m avèk tout kè m, e ou menm tou ou toujou apresye sa, right? M ta renmen w tande trè byen sa m pral di w la. Trè trè byen, right? Gon premye bagay ke m panse, se ke jan de fundraising sa yo, lè n ap fè yo nan moman sa, sitou nan moman lè gen lanmò, nan kominote pa nou an, tandans ke anpil moun toujou genyen, se ke yo panse ke se paske moun ki mouri a, li nan yon nesesite ki fè ke gen moun k ap lonje lamen ba li. E gen plizyè atis ayisyen, lè yo mouri oubyen lè yo malad, nou wè se konsa ke yo fè leve de fon sa pou yo. Donk, kèlkefwa, ide a, li vrèman bon, men li ale nan sans mantalite ayisyen an ke, a, nou, moun sa nan nesesite wi, ke nou dwe ede l. Se premye bagay. Dezyèm bagay ke nou menm, ke nou dwe fè an tèm de pridans tou, petèt si n ap fè yon fundraising konsa, li enpòtan ke avan menm ke n mete l deyò, nou kontakte atis la, oubyen n kontakte moun nan, dèfwa gen se pa yon atis, se yon moun, ke nou gade ki posiblite ke moun sa li menm, li dakò a nan lojik la, paske gen kèk moun ki gen dwa pa dakò nan lojik la, e se dwa moun nan tou pou l pa dakò nan lojik la. Kounye a, an tèm de konsèy, etan done ke w deja fè yon fundraising, ou deja ranmase kòb, ou menm ou fè l an tout transparans, ou di m yon lòt non moun tou ki fè l avèk tout transparans, lajan sa ke n gentan ranmase a, m pa kwè ke okenn moun ap gen pwoblèm avèk li si nou di nou pral bay rès fanmi lòt moun ki mouri, gen plis ke 15 moun, 20 moun kounye a yo di m o total ki mouri an Ayiti. Sa se ke gon bann lòt moun ki nan nesesite vre, ki ta byen bezwen l. Nou gen dwa pran lajan sa, nou di fanmi lòt moun ki mouri yo, men kouman nou menm nou pral ede a antèman moun sa yo. Men kouman n ap ede petèt peye lekòl pou lòt pitit moun ki deja mouri, ki pa gen moun yo. Men pou Rutshelle an jeneral, an lojik la, se ke m panse ke ide a, e pa nou menm non, ide ke w ap fè a li trè bon, men moun yo, nan tèt yo, yo panse ke, a, Rutshelle genlè se nan nesesite li ye, ou pral tande yo pral di ke se nan nesesite ke li ki fè ke kounye a y ap ranmase lajan pou li, pou frè l. Alòske nou deja kote kritik ki te deja ap fè sou sa deja, k ap di ke frè l li pa okipe l, frè l eksetera. Kon bann moun pa konprann. Donk lè w ap deal avèk yon kominote ki gon lòt lojik, fòk ou menm travay ke w ap fè a tou, ou konprann kilti ayisyen an epi pou di men ki desizyon ke w kapab pran a kèlke moman. Donk m pa kwè ke w dwe pran l pèsonèl. E mwen menm, ou wè gason, lè m ap deal avèk gason, m gen otorite pou m fè sa m vle. Lè se atis fanm, m on ti jan pou anpil, pran anpil prekosyon. Ou wè lè m t ap fè, lè m te vle chwazi pou m onore Ti Joe pou fèt li, m pa di Ti Joe, m pa rele pèsonn. Ou wè lè m ap fè pou fèt pou Father's Day, lè m ap fè bagay pou ou, ou pa t menm konnen. Men pandan se tan, Rutshelle m te rele l mande l èske m mèt bay zuzu yo zèl li. Li di m wi. E m ap voye l moutre w. Kòman fè manager a fè di sa la? Rutshelle, tande, Rutshelle gen dwa di wi, paske kounye a la Rutshelle sou anpil emosyon mon amour. Men sa pa bliye ke Rutshelle se yon òganizasyon, Rutshelle se yon biznis. Rutshelle gen dwa pran yon desizyon, manager a li menm li vin wè lojik la epi yo antre nan lojik, yo vin rann yo kont ke hey, desizyon sa w pran pa pran, pa bliye. Aprè l rele m vrèman vre, aprè l rele m li di m Natacha, desann pòs la paske moun yo ap joure ap pale tenten. Epi se sa k fè m te retire pòs la. Epi pè Jojo menm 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 li monte. Pè Jojo monte l di men sa m ap fè, men sa m ap fè, men sa m ap fè. Men kounye a la pou manedjè a di l pa bezwen. Manedjè a pa t bezwen monte, li pa t bezwen monte lage lèt li fè dekrè l. Manadjè a bezwen fè l, ou konn pou ki rezon l bezwen fè l, paske manadjè li menm li la pou imaj yon atis. Si l pa fè l kounye a gen yon bann lòt moun ki pa konnen konvèsasyon sa ke w di m la, ki pral di tèt yo kounye a, a, men sa k ap fèt. Donk lè li menm li fè l, li pwoteje imaj atis la e ki bon pou ou, ni ou menm ki fè fundraising nan ki bon tou pou Rutshelle. Se sa ke l ye. M panse ke li byen fèt. Donk sa m ta ankouraje ke n fè nou menm avèk kòb la, kòb sa ke w deja ranmase a ki trè bon. Donk nan non tout fanatik Rutshelle lajan ke w ranmase yo, nou pral ede on bann lòt fanmi moun ki mouri yo, ki trè bon. Ou genlè pa t konprann jounalis. Lajan kòb ki whatever kòb ki ale l ale jwenn dirèk nan zèl Ruth. Donk on bagay senp nou gen dwa fè, e m si ke Rutshelle ni manadjè l la ap dakò fè l. Rutshelle ap annik di men konbyen kòb ke l pran nou te voye ba li, ke li menm nou soti yon nòt, lajan sa kounye a nou deside mete l nan yon fon pou lòt moun ke yo pral antere yo. Epi mwen menm depi si m gon moun mwen renmen m pa ka fè sa m vle avè w m pa m pa swiv ou. Sa se mwen ou konnen m kare m ap di w li. M konnen men Mwen menm Natacha Gemini m pa pran desepsyon 2 fwa. M la pou m dèyè w, m la pou m dèyè w. Mwen menm son pou mwen son desepsyon li ye. Li pa desepsyon cheri. Se sa l ye wi. Ou renmen pitit la, ou wè m fache, w ap kalme sa. Men se sa l ye. M ofri w yon bagay James se pou di w pa vle l? Waw. Sa pa yon desepsyon, sa se yon eskiz. Come on James. Non, sa w ap ofri l la. Rele bèt la pa non l, si son chyen son chyen, si son chat son chat. Desepsyon l ye. Wi, m pap janm fè sa ankò. M pap janm onore kenn atis.